Bonswa tout moun, envite nou tout al abòne a chanèl Osonn TV 12 la e sou tout rezo entènèt yo. Pa sou mwen menm non. Ah, kenn moun, tout moun imilye m nèt, kenn moun pa sou mwen menm non. Oblije chita nan yon kwen pou kò m. Se lavi. Lè m te gen lajan, mwen te gen yon pil zanmi. Kounye a mwen vin malere, tout zanmi m yo kouri kite mwen. Ah, se sou mwen Alex, jodi a m ka avèg, pa gon zanmi k ret sou mwen. M ap reziye m, se lavi. Alex, kòman w ye la? Oh, Ziggy, kòman w ye? Anfòm. Sa k regle menm? Ah, anyen menm. E pa ak sèl ou nan zanmi m yo t vin wè m menm. Ah, bon, si toutfwa lè w t ap byen mennen m t avè w, e pa pou lè w vin avèg la m pa avè w. Ah, m ap pran kouraj toujou, gen zanmi, gen zanmi. Èske w ta nan randevou a menm? Ah, yo poko voye m non. Yo poko voye m, genlè poko gen kòb. Kòb. Pran kouraj. Ah, e bon konnen, se lavi. La m poze, Ziggy. Enben ok. Lè poko pran anyen. Ah, m poko pran anyen non. Men kiyès ki fè manje ba ou menm? On ti nyès mwen toujou jere m, li toujou ba on ti neve m pot manje ban mwen la. Waw, sa vrèman terib. Nou menm nan Williamson, tout kote nou rive, nou toujou valide. Nou menm nan Vibe Solo, tout kote nou pase, nou toujou valide. Nou menm nan Williamson, tout kote nou pase. Kòmanse bon vre. Kouzin mwen la menn depi maten lap fè yon manje menn li pa janm kwit. Talè la wap tande Rodolphe vin al pot manje sa bay tantan mwen. Map pare pou li. Depi maten m pa voye bay li pa wè li ka grangou donk ouvri ti manje sa non voye ba li. Woudòf! Ou wè menn, men sa m rayi a wi menn. Ret la Rodolphe, Rodolphe, m achte nan menl. Ale la mwen menm de Ye bwè sal la, wi, mwen mesi. Kòmsi Woudòf nou nèt la m ap rele w la pou post sa bay tonton ou pa janm reponn. Yon bagay mwen ta fè yo. Ay men post sa bay tonton mwen silvouplè. Ale vit wi pa rete. Mesye, ti bòl la lou wi. Kèt, jan l ranje l la la, mwen pa fouti manyen l. Men, mwen konn sa m pral fè. Ale papa, tonton m grangou depi maten li pa pran anyen. Oh, oh, kòman w ye la? Anfòm wi. Anfòm? Ah men yon ti bagay. Mwen te pote bagay pou mwen. Kouzin mwen voye ba ou la. Yon ti bagay pou manje. Paske jan m wè w la la depi maten ou genlè pa pran. Ban m de bouchée l pou ou tande. Konnen mwen renmen w anpil. Oh, se pa tonton m te gen vizitè. Kòman w ye la bòs? Anfòm? Anfòm. Mezanmi. Eben, mwen pa rete non tonton. Ok, ebyen na wè. Eben ok. Ok, ok. Vòlè a fè mwen pa fè kou a jodi a wi menn. Gad men zo tèt misye menn, mwen ta fout l yon sèl zoklo menn. Eh zo tèt li, mwen parèt wi, mwen ba l lamen, sa w wè figi li, l ap pran lamen nan men m, oh bonswa kòman w ye? Ap vin salye papa l menn. Li fè m pa fè aksyon an menn. Men m konnen jou va jou vyen. M ap pran tonton m kanmenm. M ap manje yon manje tèt pou tèt a tonton m. Bon bagay. Donk sa mesye li gen pou l soti la. Epizòd sa se pa jodi a kouzin mwen poko rele m pou m pot manje bay tonton m. Bon e sa map tann la mwen. Jodi a la mwen ap fè yon aksyon. Yes, gen bagay. Men sa ou pot bay tonton mwen silvouplè. Tonton nan bay sa nan zòrèy mwen ankò mwen pa ka nan bay sa non. Ale ti gason. Ep! Jodi a la m pran kiyè. M gen 2 kiyè. Men, sèl pwoblèm m gen la, ti visye mwen te kwaze lòt jou a, m pa ta renmen kwaze misye ankò. Men, jodi a la, fò m manje sa tèt pou tèt. Mwen a tonton m pral manje w. Se pa tonton m non ki pral manje w. Se nou ki pral manje w. Ha ha! San kon ti lapli k ap tonbe, yèzay. Tonton! Kòman w ye la? Anfòm? Kouzin mwen ban m yon ti bagay pou t ba ou la wi. Mete l sou ou, m ap ba li. Bon apeti. M ale mwen menm. Ebyen, na wè. Ebyen, dakò tonton. Ok, ok.